ای همه جان. دستو بیار بالا. شعاری که آقا دوست داشت همه محکم. حیدر، حیدر. Kraze lari. Kraze. Ann gade videyo sa pou nou wè nou menm kòm pèp, nou gen Toupwisan Desalin ki te kase chèn nan kou nou, kase chèn nan pye nou. Ann gade kijan jodi a, aprè 223 lane endepandans, gade ki konpòtman nou anvè papa nasyon an, anvè eritaj patrimwàn nasyonal nou yo. On pèp san idantite, se on pèp ki pa gen nanm. E se sa k fè w wè pèp iranyen an li gen tout pouvwa l, paske li gen idantite, li gen nanm, li konn poukisa li egziste, li konn poukisa l ap goumen. Li konnen l ap goumen pou dye l, dye l egal avèk kilti l, se pou sa l ap viv. Pa gen yon lòt pèp ki ka vin pote yon lòt dye ba li, pou di l non dye sa se yon dye inivèsèl. Non, pèp iranyen an konnen Trump gen dye pa l, yo menm yo gen dye pa yo, yo pa gen menm dye. Se konsa yo kontwole resous peyi yo, se konsa yo kenbe souverènte yo. Yon ti malpwòpte k kanpe lan fakilte dè syans, li di w, lan fakilte syans imèn, li di w Desalin s on sanginè. Bon, elèv yo pa fout plen djòl li a kalòt. Tanpri, pa krache sou li. Pa krache sou li. Paske ou pa t nan plas, ou pa t nan plas moun yo, lan epòk yo fè endepandans lan. Ou pa t la. Ou pa t konn sa yo t ap viv. Y ap pran kout frèt maten, midi, swa, yo pa gen dòmi. E pa ou ki t ap pran bagay sa yo. Kounye a, o non de Jezi, ou pa kab krache sou moun sa yo. O non de Jezi, ou pa kab krache sou yo. Sa k rive yon pakèt nan nou, kilti jeneral nou pa fèt. Kilti jeneral nou pa fèt, wi. Y ap ansenye la révolution haïtienne dans les grandes universités du monde, notamment Duke University Ozetazini, plizyè inivèsite ann Angletè, plizyè inivèsite Ozetazini tou. Y ap ansenye Toussaint Louverture, y ap pale de Jean-Jacques Dessalines. Ann Ayiti, gen yon ti malpwòpte k kanpe lan fakilte dè syans, li di w Desalin s on sanginè. Bon, elèv yo pa fout plen djòl li a kalòt. Fout li deyò lan kou a. Se nou toleran. Moun sa yo mande respè. Onè e respè pou moun sa yo. Kèlkeswa Ayisyen w te ye a, kèlkeswa relijyon w, lè w ap pale de Boukman, ou gon jan pou w pale de li. Ou gon jan pou w pale de Boukman. Paske moun sa yo, seremoni Bwa Kayiman an, se di yo te di, viv lib ou mouri. Nou p ap sèvi moun sa yo ankò. Nou p ap sèvi blan. Se sa yo te di wi nan seremoni Bwa Kayiman an. E pa seremoni dyab li ye non. E menm si l te seremoni dyab. Se yon seremoni pou te di ke nou p ap esklav ankò. Viv la libète. E seremoni sa nou te fè. Jodi a l pase pou se nè ryen avèk tip de Ayisyen tankou nou yo. Paske nou tout dèyè viza, nou tout dèyè lajan fasil, nou tout ap fè blan plezi. Epi nou pa vle tounen a la sous pou nou fè repiblik sa vin tounen yon gwo repiblik jan l te ye lontan. Jodi a nou tounen ti sina, ti lendi. Ayiti pa ti lendi. Ayiti se yon gwo repiblik avèk yon gwo istwa k charye dèyè l. Atè, nou met nan figi Desalin nan, m panse se yon bagay san eta dam pou bagay sa kraze byen vit, san eta dam nenpòt ki sitwayen vin ak mas ou vin kraze malpwòpte sa nan figi anperè a. M tande lapolis, lapolis oubyen avoka, pa gen selon lalwa la. La se selon listwa. Konsa pou n konprann li. E pa selon lalwa non, selon listwa. E pa menm, m pa menm di selon lapolitik, paske m plase Desalin avèk aksyon m ap fè a odesi de lapolitik. Mèsi. M ap kraze lame nou. M ap kraze. E nenpòt ki moun ki anvi vin kraze, vin kraze. Se vin kraze latrin watè sa, latrin kaka sa nan figi Desalin. Se yon bagay fondamantal. Vwala, zanmi fanatik ak E sa, fò nenpòt ki moun prèt pou mouri pou li. Nenpòt ki moun dwe prèt pou mouri pou sa. Keber Bastien. Yo pa vle tande kreyatè mèt tè a site nan sou la sou tè la epi yon Desalin ki te vin sou latè yo vle se li pou yo onore yo ap met mèt tè a deyò epi yap pran yon moun menm jan avè yo nan dènye jou a Desalin gen poul kanpe sou ran poul vini poul rann kont epi sil pa sove poul al nan lanfè pou yo voyel nan lanfè tankou yon vye fatra sil pa sove yon moun ki pa renmen Jezi Kris madichon pou li epi maranata levanjil ou lamò mwen menm ou pa renmenm zafèw Desalin son senp moun li ye nan dènye jou ap voyel nan lanfè tankou fatra. Yon pèp ki trete sovè l nan eta sa a, yon pèp ki trete pwòp Dye l nan eta sa a, pwòp sovè l nan eta sa, paske Toupwisan Desalin se sovè pèp ayisyen. Yon pèp ki trete sovè l nan eta sa, se yon pèp ki apatrid. Pèp sa pa fouti pa nan kouri. Pèp sa pa fouti pa nan grangou. Pèp sa pa fouti pa anba dominasyon lòt pèp. Li pa fouti pa anba bal. Paske gad kijan l trete sovè l. Gad kijan l trete sèl sovè de limanite ki te kase chèn nan pye l, ki te kase chèn nan kou l. Nou kite lòt pèp vin refè istwa pou nou, vin di nou men kiyès nou ye, vin di nou nou pa t soti ann Afrik, vin di nou nou se kretyen. Se yon gwoup kretyen, wi, ki al kraze moniman Desalin nan. Sa p ap janm fèt ann Iran, paske yo gen yon gid siprèm ki kontwole edikasyon pèp sa a, medya pèp sa a, televizyon, radyo, entènèt. Sa vle di sa pèp sa a li menm l ap tande, mesaj ke y ap veyikile pou l tande, tout sa anba kontwòl gid siprèm nan. Se paske yo pa vle pou yo vin gen yon pèp ki vin menm jan avèk nou. Paske yon pèp ki menm jan avèk nou, se sa k fè Etazini ka vin la, l ka vin fè tout enjerans l ap fè la. Paske pèp lan pa konprann, pèp la pa konn kiyès ki ènmi l, pèp la pa konn pou kisa pou l batay. Nou pa pitit Desalin ankò. A jamè. Jamè nou pa pitit Desalin ankò. Mèsi.